Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Bonjou, bonswa avèk tout ansyen e nouvo abòne mwen yo e tout fanatik fidèl chanèl sa. Se yon plezi pou m antre lakay ou jodi a. M kontan anpil paske ou toujou pataje videyo yo e ou toujou like yo. E ou menm ki toujou kite yon kòmantè tou, sa fè m plezi anpil anpil. Jodi a nou gen plezi pou nou prezante w yon lòt videyo. Men videyo sa sèt fwa si, li di men ki moman yon fanm ka ansent. Men nan ki moman yon fanm ka tonbe ansent. Nòmalman, pou yon fi ansent, fò fi a te gen règ li ki te vini, oubyen fòk fi a gen yon peryòd ki trè regilye. Fò règ li vini chak mwa e fòk li ovile. E lèse m di w, sik manstriyèl nòmal yon fi, li dire 28 jou. Men sa pa vle di ke pandan yon lòt fi regle pandan 30 jou, oubyen 26 jou, oubyen 24 jou, oubyen mwa edmi, li pa nòmal non. Men tou senpleman, daprè lamedsin, sik nòmal la, li dire 28 jou. Pou fi ki regle pandan 28 jou a, chak 28 jou li toujou wè règ li a, ebyen li ovile chak 14 jou aprè règ li fin ale. E jou sa yo, yo kòmanse kontwole depi menm jou règ moun sa a vini an. Se pa demen si Dye vle k ap fè w yon jou non, depi premye jou règ la vini an, ou deja kòmanse ap kontwole 1. Li, nan dat li ale a, li kontinye ap kontwole jiskaske w rive nan katòzyèm jou. Ebyen, katòzyèm jou a, se sa ki rele peryòd de ovilasyon an. Ovilasyon an, kisa li ye? Se yon pwosesis ki fèt lakay fanm nan, kote ke gen yon bann ti ze ki soti nan ovè fanm nan, ze sa yo rele yo ovil. E ovil sa yo, yo delibere nan ovè fi a, kote ke yo pran lari pou yo, yo sòti. Yo pase nan twonp fi a, yo sòti, y al, y ap tann, paske fi a an preparasyon pou l ka pote yon bebe. E osito ke gen kontak oubyen gen rapò seksyèl antre fi a avèk yon gason, ebyen spèm sa yo, yo kwaze avèk ze sa yo oubyen sa nou rele ovil lan, ebyen moun sa li menm l ap tonbe ansent. A ne pas oublier, chak fi genyen 2 ovè, yonn agoch, yonn adwat. E chak mwa tou lè 2 pa pou repwodui ansanm. Sa ka rive yon mwa, yonn ovile, epi lòt mwa a, lòt la ovile. Pou nou kontinye, lèse m di w tou, yon fanm ovile yon sèl fwa nan yon mwa. Li pa ovile ni 2 ni 3 fwa, se yon sèl fwa li ovile nan yon mwa. Donk, sa ka rive ke, e nan moman li ovile a, pandan ovil sa yo ap flannen nan aparèy fi an, ebyen, yo fè yon dire de 24 è de tan a 48 è de tan. Ok? Sa di yo gon dire de swa yon jou a 2 jou. Pandansetan, ki diferan de yon spèm yon gason, paske spèm gason an li ka dire jiska 3 jou, jiska 72 è de tan. Men, pou fi a, ovil la li menm, li la pou ata 2 jou nan kò fi a. An nou fè kontwòl pou chak moun ki gen yon dat de sik manstriyèl li, ki lè li kapab ovile. Ann ale dabò avèk moun ki gen sik manstriyèl nòmal li de 28 jou. Nou di se 28 mwens 14. Sa vle di sou katòzyèm jou a, moun sa a li menm li ovile. E si moun sa a al nan rapò seksyèl 3 jou avan 14 jou a, swa onzyèm jou règ li, li gen pwobabilite pou l ansent. Poukisa m di li gen pwobabilite pou l ansent? Se paske sou onzyèm jou a, l al fè sèks, ebyen si jèm gason an se yon jèm ki fò li ye, li fè 3 jou nan vajen fi an, ebyen lè katòzyèm jou a rive, pandan ke ovil la pral parèt nan ògàn fi an, ebyen l ap rankontre spèm nan, l ap tou fegonde yon fwa. Si moun sa tou al fè sèks menm jou ovilasyon an, swa katòzyèm jou a, li posib pou l ansent. 2 jou avan ovilasyon an, li posib pou l ansent. Yon jou avan katòzyèm jou a, li posib pou ansent. Yon jou aprè katòzyèm jou a, li posib pou l ansent. 2 jou aprè katòzyèm jou a, li posib pou moun sa kapab ansent egalman. Pou moun ki gen sik manstriyèl li ki dire 24 jou, W ap pran 24, w ap mwens li pa 14. W ap gentan wè se sou dizyèm jou a, sou dizyèm jou règ ou, w ap gen aksè pou kapab ovile. E ou deja konnen, 3 jou avan ovilasyon an, depi w al fè sèks, ou posib pou ansent. 2 jou aprè ovilasyon, depi w al fè sèks, ou posib pou ansent. Pou moun ki gen yon sik manstriyèl ki dire 30 jou, w ap pran 30, w ap mwens li pa 14, l ap ba w 16. Sa vle di sou sèzyèm jou règ ou, w ap ovile. Moun sa a gen tout pwobabilite pou l ansent si l al nan fè sèks depi nan trèzyèm jou li. Depi trèzyèm, katòzyèm, kenzyèm, sèzyèm, disetyèm jiska dizuityèm jou, li gen pwobabilite pou l kapab ansent. Sa vle di lè m di 13, 14, 15 lan, sa vle di 3 jou avan 16 jou a, nenpòt jou sa yo l ale a, li posib pou l ansent. 17, 18 jou a, se 2 jou aprè jou ovilasyon an, wi li kapab paske dam nan, ovil la dire l 2 jou anndan nan ògàn repwodiktris li. San nou pa fè videyo a pi long, donk si ou menm ou ta gen yon lòt sik manstriyèl, swa ki dire 21 jou oubyen ki dire mwa edmi, ou ka fè menm kontwòl la m ap di w la. Sèlman w ap pran nonm de jou ke w wè w regle an, w ap mwens li pa 14. Epi w ap deja wè se jou sa a ki ke ou menm ou ovile. Epi w ap deja konnen 3 jou avan jou ovilasyon an, depi w al fè sèks, w ap ansent. 2 jou avan sa, w ap ansent. Yon jou avan sa, w ap ansent. Menm jou w ap ovile a, w al fè sa tou, w ap ansent. An demen aprè jou ovilasyon ou, w al fè sa, w ap ansent. An aprè demen jou ovilasyon ou, w al fè sa, w ap ansent. Konnya la, si tout fwa ou ta wè ou nan moman ovilasyon ou fè sèks, ou pa rive ansent, konnen ke ou gon ti pwoblèm. Ou gon ti pwoblèm, se swa kòm gen anpil fi tou ki konn ovile, yo pa konn si yo ovile, m panse m ap vin avèk yon lòt videyo pou m ka eksplike w kilè ou konnen ou ovile. Epi tou, si tout fwa ou pa ovile tou, m ap vini avèk yon pwochen videyo pou m ka ba w yon remèd pou fè, yon remèd natirèl pou ovile. Ou pa menm bezwen achte konprime pou w oblije al bwè pou w ka ovile non. Avèk remèd natirèl ou, w ap fè l epi w ap ovile nòmal, w ap san pwoblèm e w ap ka fè pitit ou alèz san pwoblèm. Si tout fwa ou pa gen yon pwoblèm, swa nan matris ou, oubyen nan twonp ou, eksetera. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen wi nan ti videyo sa pou jodi a. M remèsye w paske w te prete m anpil atansyon. Si w ta rive confuse, ou ta manke konprann sa nou t ap di a, pa ezite kite yon kòmantè. Pa ezite kite yon kòmantè. Donk m kontan pou m te avè w. M renmen w anpil e m apresye w anpil paske ou toujou ap sipòte m e pataje videyo m yo, like videyo m yo, sa fè m plezi anpil. Mèsi anpil, se t on plezi pou m te avè w. Non pa m se Sondy Pierre. Ciao, à la prochaine.